Bom dia, que Deus abençoe a todos que acompanham esse vídeo agora. Salut, salut, que Dieu bénisse à tous ceux qui me regardent en ce moment. Kòman nou ye mezanmi, tout bagay anfòm? Se pou Bondye beni tout ayisyen ki gade nan emisyon sa. Eu quero falar algo muito importante para vocês. Existe uma diferença de pessoas para pessoas. Há pessoas que vêm na igreja, elas oram, usam a fé, porém elas ainda não viram uma transformação em suas vidas, enquanto que outras já viram e tiveram essa transformação de vida. Nesta quarta-feira estaremos falando com todas as pessoas do porquê que existe essa diferença. Mes amis, faites attention à tout ce que je veux te dire. Nombreux sont ceux qui connaissent la parole de Dieu, vont à l'église, cherchent à Dieu, font ce que leur semble juste, sans pour autant voir leur vie évoluer. Comprenez-vous tout ce que je te dis? À l'inverse, d'autres qui fréquentent l'église, qui vont à l'église et qui cherchent à Dieu, constatent de réels progrès dans leur vie. Pourquoi? Nous en parlerons dans mercredi prochain. Mezanmi, èske nou te deja reyalize gen anpil moun ki yo ale nan legliz, yo etidye pawòl Bondye, yo itilize lafwa yo, men yo potko wè yon chanjman nan lavi pa yo? Tandiske lòt moun te deja fè yon eksperyans ekstraòdinè avèk Bondye. Poukisa? Nan mèkredi sa a, n ap pale sou tout bagay sa yo pou tout moun ki kab patisipe ansanm avèk nou. Pa rate l.